Mwen te pale a Medjy nan telefòn, mwen rele l. M di sa k pase? Misye di m, Guy Wewe, tout sa w tande nan lari a se pale anpil, m ap kite moun pale. E misye di m ke li pa ka fin fè sa a pou l kraze l. M di bon se sa m panse tou. Fò m di w mwen menm avèk misye, nou gen trè bon kominikasyon. Ou panse? Enben, non, non, ou panse ou gen trè bon kominikasyon? Non, nan nivo mwen konprann li. Nan nivo atis, animatè, m gen bon kominikasyon ak misye. Ki dènye fwa w pale avè l? Sa gen 3 semèn. Ok. Enben, w ap, pa rapò a sa Medjy di w, w ap demanti enfòmasyon ki gen nan lari a? Pa rapò a sa l di w? M di 3 semèn. Èske Medjy te pale ak Guy Wewe Radio a oubyen li te pale avèk Guerrier, Guy Weben Guerrier? Guy Wewe Radio a. Paske Enben, si Guy Wewe, si se, lè m rele misye, m di misye, sa k pase? Gen yon pakèt bagay mwen tande nan lari a, sa k pase? Misye di Guy Wewe, poze. Mwen gen bagay nan men mwen, pwodui m anfòm, m p ap pale, m p ap kite moun pale.